peyi ap fonksyone. Tande byen peyi a. Tout peyi ap fonksyone, epi nou menm. Nou nan tout sa k pa bon. Epi nèg yo, y ap fè afè pa yo. E mwen k sovè di mond, e mwen k sovè di mond, ou di m sovè Ayiti. Mwen sovè di mond. E ti jèn ou ye. E nou k rele sovè a. L ap pi grav toujou. E nou k rele sovè. Pi grav. Se pa bliye nou gen opinyon pa nou mesye. Pa gen kenn opinyon m ka bay la. Si gon bagay sou tab la la, m ka opine sou li, se zen Ti Youri avèk Bedjine. Tande byen wi peyi a. Bedjine Kadilak la. Se dosye sa a m kwè ki plis enpòtan la, m te ka bay yon opinyon sou li. Ok. Ki moun sa a? Gen enfòmasyon vrèman, yo di gen chante ki te gentan fèt wi, ant gwoup sa yo. Yo te gentan fè mizik wi. Wi, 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 wi. M sonje, m sonje, m sonje mizik la. Anben, w ap ban nou yon bagay. Mizik, Bedjine te fè youn pou Ti Youri. Ti Youri te fè youn, 3 man ye la tou wi, pou Bedjine. Oh, oh. Sa vle di kisa? Wi. Anben, ban m pa fi a avan. Eh, Bedjine di, Bedjine di, eh, m vle w koupe m, koupe m, koupe m, koupe m sa. Koupe l, ou mèt koupe l wi. Ti Youri menm reponn avan yè, li di, m koupe w, m koupe w, m koupe w, m koupe w nèt. E de chantè pale.